m ba w chans. Pale twòp, dat ou pete tèt li la ou pa pete tèt li. Dat m te ba w chans men m te di w deplase. Deplase. Oh, gad manzè, yo. Apa se manzè ki bay zam sou mwen. Deplase ale. Waw. Epi sa nou fè bagay yo kounya. Patwon. Patwon. Te bezwen fè ti pale silvouplè. Oh non, wi non, m pap fè anyen la. Gen yon kesyon ke m t ap renmen poze w, m t ap renmen pale ansanm avè w. Paske mwen. Pa di m se fason yo te aji avan yè. Non, fason ke yo te aji avan yè a, se youn. Men yo afiche yon konpòteman, se yon kesyon ke m t ap renmen poze. M te gen kesyon sa a depi lontan pou m te poze w kesyon an, men kòm m jwenn opòtinite w la ou gen tan kounye a. Èske nan tan ke m potko travay bò isit, èske konpòteman timoun sa yo genyen an, yo te toujou konn genyen l, afiche konn jan de konpòteman sa yo ansanm avè m, yo pa tande m, èske konpòteman sa yo, yo te toujou genyen l oparavan, avan ke m te vin travay? Junior, m pa t konn si w te kout moun sa a non, m pa t konnen w te a zam non. Ah non, m pa t a zam, se misye te fè yon derespektan avè m, li te ban m kèk sabò pou m ta moutre l kiyès li te ye. Men èske w legal a zam? Oh, wi, si m pa t legal, m pa ta ka mache avè l non. Ou si? Nan yon premye tan, pou m di w, e afè fè maledve, M gen Linda, m gen Ruth. Linda toujou se yon timoun ki dosil. M pa konn si w wè sa. Non, gen youn ki trè dosil. Linda dosil. Men m gen Ruth. Ruth se youn ki toujou souzestime l nan sans. Anfen. M pa ka, m ta di w m pa ka fin wè a 100 pou 100 paske m pa konn wè, ou konn moutre sa deja. Ok patwon. Men, m ap eseye ba w konsèy. M pa konnen si w ap aksèpte ansanm avè m, si w ap pran konsèy la tou. Monchè, ban m di w, m toujou prè pou m pran kèlkenswa konsèy depi se pa bagay k ap fè m al lage tèt mwen nan. Ok patwon. Yo jèn, timoun yo, yo anviwon 15 a 16 a 17 an. Bon, m pa konn laj yo egzakteman. Bon, Linda gen 16 an, e Linda gen 16 an, e Ruth, ou tande m pale de Ashline, Ashline se yon lòt biznis mwen wi, ou konprann? E Linda gen 16 an, e Ruth li gen 15 an. 15 an. Alò, li pral gen 15 an. 16 an, 15 an. Li pral gen 15 an. Bon, m panse a laj de 15 an, a laj de 16 an, timoun yo gen kapasite pou yo konprann, pou yo tande, pou yo obsève e pou yo aprann. Nan laj timoun yo rive a, m pa wè pou te yon ti jan ap kwense yo, paske yo anvi sòti, pou y al sou plas, pou y al jwe, pou yo wè kèk bèl bagay tou. Antouka, m ap fè atansyon avè l kounya, ou konnen w se ènmi m. M ap fè atansyon avè l monchè. M ap mache avè l pou li chak m ap soti nan lari a. M t ap konseye w, eseye, si w pa, non, tande m, tande m, si w pa fè ti sòti ansanm avè yo, si w pa vle lage yo pou kont yo nan lari a. Paske w mèt tande se fi yo ye, men yo yon ti jan twò kwense, yo santi yo kwense twòp, ou konprann. Se yon konsèy, bon m pa konnen. Si ke w ap aksèpte ansanm avè m, m pa konnen. Kòm se ou menm ki papa yo, se ou menm ki fè yo, mwen m pa papa yo. Men se travay m ap travay. Men etanke yon moun k ap travay ansanm avè w e m renmen konpòteman w tou, fò w konsèy pou mwen. Ok. Ah bon, m pa konnen si ke w ap. Non, se yon bèl konsèy. W ap konprann mwen. Se yon bèl konsèy. Ou wè m, ou pa wè m souri? Non, mwen souri, bon, m pa konn pou ki rezon ke w souri. E avanyè mwen kontre avèk yon ti dam. Li pa tèl, daprè sa l di m, li pa ret tèlman lwen la, men se zanmi medam mwen yo. Ou menm ou wè. Se pa yon ti dam nwa? Wi, wi. Avanyè m te kontre avèk li, e li menm menm li vin salye m. Lè ke mwen mande l èske l rekonèt mwen, li di m wi, se papa de zanmi l yo. E m t ap eseye bat vant li, m t ap eseye pran pawòl nan bouch li. Li di m li ta renmen nan plas medam yo, men l pa renmen viv an prizonye. Al di madanm nan vin pale ti. Dakò, Di madanm nan vin pale. Dakò. M ap chita la nou pale. Dakò. Cheri, m bezwen pou n fè yon ti pale. Ok. E fèk ap pale avèk, sekirite a t apèn ap pale avè m la kounye a. Li di m yon pawòl, m wè l bon. Li di m ke li ta enpòtan pou nou ta bay timoun yo kèk libète, pou yo fè ti mache pou kont yo, sòti avèk yo nan yon sans. Kisa w wè de sa? Bon, m wè li pa yon move ide non. Li se yon bon ide l ba ou a. Paske yo kòmanse gwo timoun, nou pa ka toujou menm leve n fèmen yo anndan kay la, nou pa vle yo sòti. Fòk nou ba yo libète. Se pa fèmen yo anndan kay la epi pou fè si y ap fè yon bagay pou yo pa fè. M wè l vrèman enpòtan. Cheri, m santi m pè anpil paske pou sa k ap pase jounen jodi a, hein, yo ap vyole moun, hein, yo ap vyole moun, bandi ap met men sou yo, anfen depi w ouvri yon televizyon se yon pakèt vye nouvèl, e sa fè m santi ou wè pafwa yo pral lekòl, kote yo prale m oblije voye yon moun akonpanye yo, pa fòt mwen. Wi non, mwen konn sa tou. Paske depi w ouvè televizyon an se vre nou wè de seri de bagay k ap pase men nou konnen e pa nou menm k ap veye yo, men Bondye nan syèl la k ap veye yo. Premyèman avan yo sòti, dwe pou nou di Bondye pwoteje yo. Pa gen okenn anyen bagay ki mal k ap rive yo. Antouka, èske w dakò avè m? Anfen, ou dakò pou m ba yo kèk libète? Wi, se pa libète pou yo al fè. Aprè sa, ou pa pral di m anyen non. Pase nenpòt bagay m konnen. Ou kwè m pa kwè y ap tande la. Bon, lè konsa yo nan televizyon. E aprè sa, ou p ap di m konsa, bon, se ou ki te ba yo libète, bagay. Ou pa pral di m sa non, m konnen w. M ap pale avèk yo. Ebyen. Depi w dakò, m dakò tou. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. Ann tou pran yo, ann tou pwofite pral dèyè yo pou n fè kèk ti sòti. A final vire nan zòn nan a pye menm mwen pral mache. Depi dat ou pa fè spò, gad gwosè w. Lè w rete fò w al fè kèk ti kouri wi. Ou byen pran kou. Al dèyè yo, al dèyè timoun yo. Bon, ok. Mesye, e, ban m di nou non. M gen yon bòn nouvèl pou nou. M gen yon bòn nouvèl pou nou. M aprann ke nou di se paske m kite nou sere anndan kay la twòp ki pèmèt n ap fè maledve avèk sekirite a, pa vre? Se sa t bòn nouvèl la konsa? Se sa t bòn nouvèl la? Non, sa a se youn. Èske se vre? Èske se paske m kite nou anndan kay la k pèmèt ke n ap fè maledve avèk sekirite a? Non. Nou pa fè maledve avèk sekirite a. Nou pa fè maledve avè l? Non. E nou vle ke m montre nou wi se yon reyalite nou fè maledve avè l? Wi. Nou vle kwè sa? Gade. Èske n santi n gen ase de kapasite pou n mache nan lari pou kont nou? Wi. Wi. Wi, nou ase gran toujou. Ebyen bòn nouvèl la e kounya m ap ban nou l. Mwen menm, nou menm, manman nou, nou pral fè yon ti mache. Nou pral fè yon ti sòti. Ok. Ou menm, Ruth, m santi w pi cho, ou toujou pi cho nan bann nan. Fèt atansyon wi, swiv, swiv, swiv Linda, Linda pi gran pase w, ou pi piti, m ta renmen w swiv li, paske ou parèt pi cho nan bann nan ke tout. Pa vre? Hein? Fèt atansyon. Bon, ann al non. Ann al non. M ap kite nou mache pou kont nou san m pa mete nou ak sekirite. Ey, ou gentan di yes, ou kontan, pa vre? Ou kontan, ok. Sèlman, Depi nou ta komèt yon dezòd oubyen nou ta fè yon maledve a nenpòt moun, sitirans ap fini. Nou wè m pa menm pale avè nou devan sekirite a, m vin pale avè nou poukont nou. Bon, nou dakò konsa? Ann ale. Ann retounen. M gen pou m sòti a toutalè. Ann mache rapid paske m vrèman, vrèman.